men Katika kò. Tande cheri, pran men Katika kò, papa w pa vle mal pou ou. Tande cheri. Manman, m pa dakò ak sa w di m nan. Ah bon, enben sa Laura, si se ou k te fè m, si se ou k te fè m, ou pa dakò. Enben, si se ou k te fè m, ou pa dakò. Mwen m di w, m vle yon moun pou ou, m chwazi yon moun pou ou, se yon moun ki ka mete nou alèz. Enben m mete, enben se lekòl menm wi. Se lekòl menm wi, si w te sòt kote mesye a ta pral avè w. Epi m fin pale. M fin pale, m fini. Epi m pèmèt, m pèmèt m tande w ap enstige avè m. M di w m chwazi yon moun pou ou, m chwazi moun nan pou ou. Epi demen si Dye vle, prepare w. Mesye a ap vin la a 4 è pou m vin prezante w li. E mwen mesye sa tou. Anben, w ap konnen. Cheri, kote w pral la? Ah baby, bon m t ap tann. M vin lakay ou, m ap fè bagay. M pa zanmi w non papa. Kot sa l ye la? Kote l ap vire la? Gen m ap jere a m pa renmen l non papa. Kot telefòn ou? Oh baby, poukisa kot telefòn mwen? Ou pa fè m konfyans? Kote l? Bon m ap sòti baby, m pa oblije sòti a telefòn. Ou pa gen konfyans nan mwen ankò? Al pran l mwen. Madanm ou an wi bebe. Sa w gen la cheri? Poukisa w fè tout sa yo baby? Al pran telefòn nan mwen. Di m sa k pase w baby, m vle konnen sa w genyen menm. Kot zanmi w lan? Li gen zòt pa isi. Sa k toujou avè w? Li lakay li cheri. Poukisa kesyon sa? Oh m pa gen anyen avè l non, gon bagay? Yo, swa al pran telefòn nan oubyen m al lakay mwen. Non baby, m genlè rate yon epizòd paske m poko janm konn nan, m poko konprann ou baby. Apa w pase m nan tenten ankò menm? Non, ou pa konn konsa avè m, m pa konn sa k pase, poukisa? Oh! Mwen menm wi, a w ap pase m nan tenten. Ah baby, cool! Oh! Gade, on blòdè m yo, gade byen pou wè si w ka pase m nan tenten. Men cheri, ki pwoblèm pou gen a madanm ou pou madanm ou pa ka kole sou a? Kisa k genyen? Hein? Yo, al pran telefòn nan mwen menm. Kisa k nan tèt ou? Esplike m. Dat m ap tann ou la, kote w te ye dat sa madanm? Wi sè m. E pa dat pou m te rive la. Pou m ta rive la. Mezanmi, kòman w ye la? Mwen m la, m poze. Sa k te pase k pran reta konsa? E bon mesye pi ba m kontra mesye a ou menm. Mesye a di m konsa, li wè m kounya l kanpe m. M pale ansanm avè l. Oh li renmen m, sesi sela, mesye a fenk wè m la. Oh li renmen m, oh li gen lajan, sesi sela. Ki mesye sa menm? Ki mesye sa menm? Ou rekonèt li? Li di m li rele bèl papi. Oh, kote w konn bèl papi sa? Oh oh, m pa konn mesye a non sè m. M di w m pa konn mesye a ou menm. M tande l oh li bezwen yon fanm pou l marye, l te gen yon fanm, fanm nan mouri, li bezwen yon moun pou l fè vi l, pou sesi, li gen lajan, li gen kay, li ka ede m, sesi sela. Sa w di m la, kounya sa w di? Oh, sa w te vle m di w? An, ou jwenn lajan ou pa vle pran l? E mwen m ap pran l wi. Si w pa vle pran l m ap pran l. Ou pran, sa m fè pou ou? Oh, mwen m ap pran lajan paske epi lajan sa k fè m nan mesye. Antouka, ann ale. E pa lè m ap pran gen lajan. An, sa e nan ou menm paske mwen menm sa k fè m nan mesye. Kounya menm madanm, sa n ap fè? N ap toujou prale menm kote a ankò? Wi, mwen menm. Mwen, m se yon moun ki tèlman gen pasyans nan vi sa, m prefere fè chak tan wè nan fè tout nwit kanpe sou pye m ap swanye moun ke m al manje gason lajan. Lè w ap fè m depale ke m al manje lajan gason konsa, m pa menm konn kot moun nan jwenn avèk kòb sa. Mwen menm se afè grado cheri, mwen menm depi wè m jwenn lajan mwen e pou sa m ap lite nan betiz nan m ap pedi pèdi depi m jwenn lajan e pou sa m t ap lite e pou m pran lajan m. Jodi a w vini mwen w vin kanpe sou diskisyon kote telefòn nan. Depi kilè? Depi lè mwen t ap mande pou l ap met les, m pa ba l lajan, li toujou byen fre, l achte telefòn, m te gentan wè bagay sa wi. Men depi se ou voye m fre, poukisa w ap fè sa? Mwen voye w fre, mwen k achte les la. Baby ou pa konn se sèl ou menm m genyen, poukisa w ap fè tout sa? Depi lè mwen ou te di m ou p ap mande m lajan, m te gentan wè sa wi menn. Ou gon dyaspora. Oh! Telefòn mwen ban m tout bay yo tande. Ban m prèv la. Oh, telefòn mwen ban m tout bay yo. Non, non, non! Sa l gen la? Oh oh. Non, ou pa ka ale konsa. Lage m menm. Baby wi, sa l gen la? Lage m papa. M pa t ap konnen. M pa t ap konnen. M pran nan cho. Si a ye. Mwen di m ou gon prèv nan telefòn ou pa montre m ni. Li nan krèy, li nan tout bagay. Ah, sa l gen la? Ou pa ka ale konsa. Fò w ban m yon esplikasyon. Yo, w a rele m menm. Ah non! Fò w pale avè m anvan w ale, baby. Poukisa? Pa rele m menm. Rele w poukisa? Ou tou anfas mwen, ou pa ka pale avè m? Ok. E manti, e manti, e manti, blag m ap fè. Blag m ap fè. Ale, ale. Wè baby wi. Gade de koze mesye, men kounya m pa konn sa m ye avè l. Li vin la l ap fè yon bann pakèt bagay, m mande l pou ki rezon men. Kòm, premye kesyon l poze m, li mande m pou Myèlda. Pa gen pwoblèm, m pral kot Myèlda, m ap rive sou li. Oh, sè m, sa w gen la? Nina, m gen pwoblèm. Oh, ki pwoblèm ou gen la? Nina, ou konnen m konsa? Non, m pa janm wè w konsa. Bon, yo bay devwa, w pa menm fè l menm. Oh, ou toujou fè devwa. Sa w genyen la? Pitit, m pa kwè w ap konprann mwen non. Oh, m pa di m sè, m konnen e si sou m ye, nenpòt sa w di m, m konprann. Tande, se paske menm mwen menm m chèche konprann bagay sa, m pa ka konprann. M pa wè si se mwen menm k ap viv bagay sa. Kisa w konnen papa m di m, Nina? Ke li jwenn yon moun ki renmen m e m te mèt fè sa m vle, se sa l vle pou fèt, fòk mwen avèk nèg la. Kòman sa? E mennaj ou te gen deja? Sa w fè avè l? Papa m pa t konnen si m te renmen avè l non. Papa m pa t konn si m te renmen ak ti gason an pitit. Kòman sa? Ni tout moun pa konn fè chwa pou moun, kòman papa w fè chwa pou ou a? Paske nèg la gen kòb, li gen bras, li bezwen brase, li bezwen viv kòb, e kounye a se mwen l oblije al foure anba mesye a. M pa sa pou m fè, m pa sa pou m di papa m non menm. Oh, bon l gen bras epi w ap fè kapris. Oh, kòman sa Nina? Se timoun mwen ye. Pi bèl pawòl mwen tande. Sa m poze pi pre ou. Ki mwen admire. Ak men ou lè w touche. Tout bagay chanje. Mwen vle fè yon sèl avèk ou. Mwen vle viv avè w pandan tout vi mwen. M pa vle pase yon moman san ou. Ou fè m byen, ou fè m bèl. Rete avè m. Hein? W ap rele yo, ou ta jwenn menm youn, kòve lage. Mwen k redi kale nan jaden avèk e bagay la, se mwen k pou pote yo vin ankò. Ebyen, lè m mouri, ya detere zo m anba tè a, paske mwen menm, m konnen e depi m fin mouri, mwen m fini. Wè, wè de kaka. A, Lamèsi ou te la? Sa vle di, ou pa t tande vwa m t ap pale depi anba? An, m pa tande sa non. Kouman kò a ye la? Pa pi mal non. Depi maten sa w al nan yon legliz. Mwen menm konnen, lè w sot legliz la, ou ta mèyè vin gade sa k fèt anba. Mwen menm konnen devan pòt la la. Ah, m vini la, m t ap pase wi. M fè yon ti netwayaj. E kote, e pa w mete ba manje falouva nan sa. Konnen m pa t ap pa pote manje pou tout. Anben, oh, anben kouman? Se kanè bank mwen wi. Bon, pa banm ti kal ladan pou m goute menm. Hein? Falouva e timoun defo. Li konn kisa m konn kite pou l. Li gen defo vre wi, si l konnen m pran ladan. Li ban m m pa t ka kite l. Men se kanè bank mwen, fò m renmen l. E, men met anndan pou l. Mezon, oh, se lago loray wi. Ah ah E Katilo E e travay la w ap fè a li bon wi E ou pa wouze la Hein E Lamèsi Pou nou wè e kwè nèg yo soti pou yo gate kòve a nan men m pitit Oh oh Men wi Anpami pou sòchon ye ki te pase avantyè a Èske sa se m te gen pwoblèm a anpami Hein M pa gen pwoblèm avè w Madanm mwen pote w manje ou pa travay m pa ba w E pa sa Tande, yo mache fè moun pou nou nan kanton an. Yo di ni mwen menm, ni ou menm, ni Falova e 3 repetè. N ap plede repete moun pou manje. M di wi! Pito e nou k repete moun ke se moun ki repete nou. Nou fè anpil efò. Atè. Mè wi. E, Lamèsi. Degaje w pou al ranje kabann. Mesye a pral vin la. E, kòm. Ki mesye sa? E menm te, e sa ke m te di w m gon bagay pou m pale avè w la wi. E. Pa t ko di m anyen non. E Ayidi e bon e se yon gwo bagay wi Lamèsi. E lè men menm te di w nou pa ka mouri pòv. Ras chive pa konn mouri san chive. Lamèsi avantyè e non ayè a pandan m ap soti nan travay la aprè diskisyon an epi pandan m ap mache m kwaze avèk yon mesye. Men se yon mesye ki te nan zòn nan lontan wi. Men wi, misye lontan l te gen yon ti non ki te rele Tibèl. Men kounya la yo di mouche nèg sa se milyonè l ye nan Pòtoprens wi. Sa w di m la? Enhen, se milyonè mouche ye wi. Kounya la mouche vin nan zòn nan, mouche di m konsa e li bezwen yon fanm pou l, kòmsi li di konsa li te gen madanm marye l ki mouri, li pa gen madanm. Epi kounya la li bezwen yon moun E, m tande, pou l fè vi l. Ayiti, medam Pòtoprens yo twò gabouyè, yo twò kalèt. Kounye a, jan mouche esplike m nan, jan mouche, fanm mouche, estil fanm mouche esplike m nan la, mèsi. Li pa di m anyen, m gentan, je m, lide m nik tonbe sou ti pitit nou an. Ki pitit? Eh! Ki Paloma? Paloma e pitit fi pa m nan. Pa m nan? Eh, pa m nan. Kouman fò? Pa m nan. Pitit pa m nan. Pitit pa m nan. Wi, se pa nou an. Si w vle ba w la. Pitit pa nou an. Wi, pa nou an, mwen byen di w. Pa nou an. Pitit mizè pa m nan. Eh, pitit mizè pa m nan tou. Ala kaka. On mouche madanm ni mouri. Ẹhẹ. Kounye a la ti pa m nan pou m al lage nan kòlèt li. Non, eh, Ti bebe m nan. Tande, madanm mouche men kouman l mouri. Mouche gen lè, selon jan yo esplike m, fanm nan se on fanm ki te koumanse granmoun. Fanm nan te gentan fè sik, fanm nan te gentan fè tansyon. Epi kounye a la, fanm nan gen lè al pran mouche pou lajan. Epi fanm nan mouri nan men mouche. Sa te deja ap mouri. Men Falova se on timoun, e timoun ki fèk ap vini. E mouche pwomèt mwen, e li ka mete nou alèz. Ay di la mèsi, e ou konnen jan m te di w la ti kal la, fò n voye bweton sou li. Fò n fè bagay yon lòt jan. Bagay sa yo, m pa bezwen tande yo. A men, se jis m te vle jis di w sa wi. Ki bagay w ap vin di? Se di m te vle, ale di. Ki bagay? Cheri, kouman w ye la bebe? Sa. Eben, e, gade kouman ti figi a tris. Vini non pitit, vin bò isi. Tande pawòl. Epi fèmen dan w. Sa m gen pou m fèmen dan m? Mèsi cheri. E, pran manje pitit la. Manje. Manman, poukisa kite bagay sa la? An, e, netwayaj. Netwayaj m ta fè piton. Ti netwayaj. Wi, e, e la kè, an moun, e, pran manje a ba pitit la mwen madanm. E la kè, an moun, ki soti pou gaspiye lavi pitit pa m nan, fò ta gaspiye lavi manman, en? Mwen pa manje non. A men fò goute. Mwen poko ap manje, pa konn te manje pou ou. Fò goute. A men sa w genyen, Valora? Sa l gen la? Sa w genyen cheri? En? Enben pote manje a non. E ti lalo wi. Ti lalo, ti lalo. Mwen pap manje papa. Oh oh. M pap manje papa. Enben kouman ou pap manje a? Bon manje a m fè Valora rale manje a ban mwen. Enben kouman? Sa m pa renmen papa ou toujou ap fè kòlè sou mwen epi w ap di w renmen m. Enben sa l gen la? Enben pale avè m non. Sa w genyen? Pale a papa w. Hein? Papa. Hein? Ah, apa anyen pa bon nan bouch pitit la. Papa. Sa w te di m nan, sa m konnen, sa w konnen m konnen. Ah, eh, eh, eh. Ou toujou ret a menm desizyon, papa? Wi, e apremidi a, wi. Pale la. Eh, eh, ben, eh, kwè m t ap pale avè w deja. Kisa? Vin pale, vin pale la. Ah, mèsi, vin pale. Manman, manman. Vini, vin jwenn mwen. Lamèsi, vin jwenn mwen. Pa dakò non, manman. Ala kaka! Lamèsi, vin jwenn mwen. E, ou devan, ou devan timoun nan. Gon jan pou pale. Ou tande sa m di? A men m pa di anyen non. E, M pa di anyen. Baba, e, apremidi a, apremidi a, e mesye a vin la. M ap vin fè prezantasyon an. Epi, pou tout bagay fèt. Tande cheri. M pa renmen non, m pa dakò. M ap kite kay la mwen menm nan, m pa dakò. Ah ah! Mèd! Sa n ap fè? N ap kite kay? Ala kaka! Kouman n ap kite kay la? Hein? W ap kite kay la tou? Kòman m pa kite l la? A men w mèt kite l, kite ti pa m nan mwen. Se ou menm k ap jwe nan tèt tifi a. A men, Malova, fò w tande sa m di a. Fò w tande, w pa timoun piti. Tande papa w. Pa okipe manman w fanm sòt la. Papa, timoun m ye wi, papa. A men, e timoun, se papa w k pou chwazi pou ou, cheri. Tande. Papa w ki pral chwazi. Kòman se papa ki pou chwazi? Mezanmi gade yon koze. A men sa n gen la? A men, e, Lamèsi, w ap radote. Se pa pitit pa w non. Se, m te gen dwa fè l, m pa t di w anyen. Kòm m wè w la, ou pa p itil anyen. Mwen m di w sa kanmenm. A men sa k gen, ou pral fè m pa fè l? E, e, a men lè l vini, w a fè m, w a fè reyinyon an pa fèt. Epi si w radote la, m fann dyòl ou la. Ou fann dyòl pa m nan? M fann dyòl ou Lamèsi. M fann dyòl ou. Se mwen k di w sa wi. M fann dyòl ou. Ala kaka. Gad on tenten. Wi, m fann dyòl ou. M ap kite kay sa mwen menm nan. M ap kite kay sa. Enben kouman, enben lè mesye a vin la, lè mesye a vin la w a vin fè m wont. M koupe tèt ou. Pa bezwen okipe zago k ap pale a. Tèlman, Paloma vin jwenn mwen, m pa nan bere avè w. M pa fout nan bere. Ou genlè konnen m nan kaka avè w. Antre anndan. Ah, antre anndan, m pa pral pran anndan. Ou genlè konnen m nan kaka. Nou genlè konnen m konn nan teta moun. Vin jwenn mwen Paloma. Vin jwenn mwen. Papa! Non, papa! Vin jwenn mwen. Non! Papa, non! Papa! Sa k pase w la? Sa k pase w la? M bezwen konn sa k pase w la wi. Kite timoun nan an repo. Epi, fèmen dyòl ou la Lamèsi. Fèmen djòl ou! Si w pa fout mete kaka m vire dèyè tèt mwen, fèmen djòl ou la! Frekasite! M ap fè devwa pitit mwen, w ap vin foure djòl ou nan afè m, epi demaske w la! Frekasite! Ala kaka mesye! Hein? Anben lè mesye a vin la pita nou va aksepte. E pou nou pa aksepte. Men si wòb ou plen men w, si w gen fanm nan fanm ou, w a vin la lè mesye a vin la, w a kanpe w a wè djòl ou pou nou pa dakò. E ou menm pa lova pou ta pèmèt ou. Lè mesye a vin la, lè m ap pran desizyon m pou ta di non m koupe tèt ou. Pa toke tèt timoun nan mwen tande. Demaske w, Pablo a vini. Pa toke tèt timoun nan mwen. Demaske w la, vini. Gade koze. Vini, ala kaka. Papa non! Ki jan sa? Sa k pase Lamèsi la? Lamèsi, ou konnen m pa konn. Vini, fout demaske w la. Vini, ba nou la. Banm timoun nan. Lamèsi genlè konnen e jwèt m ap fè. Nou genlè konnen lanse m ap lanse. Mwen ale. Kouman? Manman. M pa ka kite w nan men m. M pa ka kite w nan men m. Lamèsi genlè panse ranse m ap ranse. M pa ka kite w nan men m. Kot manchèt la? Non, manman. Kot manchèt? Manman. Lamèsi genlè konnen ranse. Sa w pral fè avè w la? Ou genlè konn. Lage Paloma ban mwen. Lage l ban mwen. Ou genlè konnen radote m ap vin fout ou ajenou la. Fout jenou la. Mete w atè. Mete w atè a! Sa w pral fè pitit mwen an la, Zago? Paloma met jenou atè a ban mwen. Zago kite pitit la. Lamèsi, ou sonje kouman m te pran w? Ou sonje kote m te jwenn ou, ou sonje sa m te di w? Lè m ap kite m regle afè m a pitit mwen tande! Kite m regle afè m tande! Kite m regle koze m tande! Ou konn kisa m konn fè deja? Fout jenou atè a! Fout jenou atè a! Sa k pase w la? Se nonm ou m ye? Hein? Paloma, èske se nonm ou m ye? Hein? Ala kaka! Eben, e pa m ap pale avè w. Kiyès, mwen avèk manman w, kiyès ki pase plis mizè nan ou? Hein? Hein? Manman w? M pa bezwen konnen non. E mesye ap vin la a 4 è. Mesye ap vin la, l ap vin nan reyinyon an. Lè m vini, tout sa m di w se sa. Reponn mwen non! Wi, papa. Tout sa m di w. Mesye a, men kijan, se pa yon bagay ki difisil. Se jis w ap annik reponn, di wi m dakò pou m pran w pou mari m, pou cheri m, nan bon tan tankou move tan. Paske pita m ap tou fè fiyansay la, e m ap fè fiyansay la. Manman w mèt, manman, fanm sòt sa k rele manman w lan, li mèt pa dakò, mwen m ap pa fè m. E l pa ka pa dakò tou. E w ap tande sa m di w la, fè bouch ou, fò moun pitit, fè bouch ou, fè bouch ou cheri. Bondye, gade mizè m non. Gade mizè m non Bondye, yon sèl pitit fi a m genyen. Oh Bondye, pouki se mwen menm? Pouki se mwen? Oh Bondye, oh Bondye. Gade mizè pitit mwen an non. Mizè m pase a pitit mwen an mezanmi jounen jodi a yon tande pawòl, pawòl sa yo Jezi. Oh Bondye. Gade mizè m non, mouche marye, Zako lè marye pral lage pitit mwen an ba l. Pouki se mwen, pouki se mwen? Yon sèl pitit fi m genyen kounye a la. Mouche madanm mouri, pitit mwen an pral lage anba l. Zago pa ta fè m sa non Zago. Pa ta fè m sa. Se menm vle pou ou, tèt semèn nan se mèsi ou pral di m wi. Se pajero, mesye ap achte 2 pajero, youn pou papa w, youn pou ou. Tande cheri, nou pral gen lajan. M pa ka fèt malere, m te di sa, pa te mouri malere, pito mouri jenn gason, moun pa konn afè mwen. Tande cheri, moun pa ka konn afè nou. E m ka, m te toujou di w sa. Se bous papa w ye. Tande? Ou tande pitit mwen? Ou mèt al anndan an. Al chanje rad sou ou. Lè mesye a vin la, tout sa m di w, kisa m di w? Kisa m di w? Repete, kisa m di w? Lè mesye a vin la, kisa pou w fè? M bliye, papa. Hein? M bliye. Enben, m ap di w sa yon dènye fwa. Lè mesye a vin la, tout sa m di w, w ap di wi. Ou tande? Repete, kisa m di w pou w di? Wi. Enben oke, ale. N ap radote. Mwen, m tèlman enterè m konn nan kaka. Enterè m menase. Enben Lamèsi ap radote menm. Men, enben, pou te fè sa w ap fè a. Manmi, m pa vle w kriye tande. M panse ke papa m fèmen, li pa ka fè santiman m. Sa m vle se li k pou fèt. Se pa sa papa m vle pou mwen an ki pou fèt. Ok? Men sa m ta di tou. Mesye a te mèt vin la. M pa kwè mwen menm m ap janm aksepte yon bagay konsa pou m al aksepte avèk mesye a pou l ap manyen m. Se timoun mwen ye, manmi. Wi, e sa m ap di papa w. Papa m te mèt fè sa l vle, m p ap janm aksepte avèk sa l di m nan. Desizyon sa p ap bon pou mwen. Se lekòl ou mete m, manmi. M p ap janm fè sa, oke? M renmen w anpil. Nan mèsi wi! Nan mèsi! Amen! Amen! Vin ba l. Tèlman lontan, lontan ou pa te ta sa non. Se zanmi k ap ba w konsèy wi. Ki zanmi? Ou pa te ta ou ye a la non. Ki eta m ye la ta? Amen si m ap pale avè w, m ap pale pou byen mwen menm avè w a pitit la, ou soti pou derespekte m. Oh, kisa m. Fò w obeyi avè m. Oh, oh. E antouka mesye a prèske rive la. E al prepare anndan kay la. Oh mon Dieu. M pa ka konprann pouki se mwen. Poukisa papa m chwazi desizyon sa menm? Antouka l te mèt fè sa l vle depi w wè l pa aksepte a sa m di l la m ap touye tèt mwen. Lave temòs la epi voye Falova al achte yon ti glas pou mesye a mwen. Tande! Falova pral dèyè glas. Wi, ou mèt voye l al nan yon ti glas kay madan Emmanuel la. M poko janm voye Falova al achte glas la la. Anben wa demele gyèt ou, oubyen wa al dèyè l. W ap radote a, met sa yo la. Anben pase pran glas la ou menm. Non men m p ap fè, m p ap fè, e anba isi m ap fè. Degaje w. Wi manmi. Pa kriye non. M p ap kriye non manmi. Papa di pou al achte yon ti glas wi. Ah bon papa m konnen m pa konn al achte glas. Se sa m te di l wi. Men se sa li menm nan. Li ok, talè m pral achte. Ok. Sa w pral fè la? M pral fè yon ti travay andedan kay la wi paske m tande papa w di mesye a gen pou l vin la, sa fè l pral achte glas. Mwen, m ap di w sa, si w wè m mouri, konn se papa ki touye m.